Mizè mwen m ap pase nan peyi sa mesye. Si pa t ti gwòg sa chak jou vin pran pou m ap bwè mesye, mwen m pa t konn kote m ta ye. E m te ka nan tout sa k ap pase nan peyi a. Men, rezistans montre mwen, m la. Sèl bagay jou nèg di m pa bwè. Menm si w te prezidan nan peyi a, depi w di m pa bwè kleren, m ap poze w kesyon. M ap poze w kesyon. Aprè m gon ti zanmi men nou fin bwè ti gwòg nou de maten mwen remake adje. Fò m poze w kesyon pou konn poukisa gen nèg ki fimen kaka, gen nèg ki fimen bòz, gen nèg ki pran yon ti bagay yo foure nan dyòl m pa konn sa menm mwen m pa konn. Bwason ti pate lontan te ka 25 goud kounye a li 400 goud, 150 goud, 300 goud. E frè m lan. M pap okipe pèsonn k ap vin pale nan tèt mwen, sa m gen pou m fè a m ap fè l. Mwen ti Yo, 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 sa w ap pale pou ah. Frè, kòman w ye la? Monchè, kòman se ye? Ay, nou nan kousi kousa. Tout travay la. Travay la w te la? Fè se ki bagay sa, konn bagay. Pa gen lòt chwa non. Ou wè ou menm ou gon ti chans. Ooh kòman wikenn nan te ye pou w la? Apa w boutèy nan men w, ou chaje w ap defoule w nan bwason la, tout bagay ok menm? Tout bagay ok, m ap gade yon bèkonswèl pou ou te di m pa bwè. Bèkonswèl? Ou di m pa bwè, e sa m t ap di la wi. Non monchè, ou bwè twòp alkòl menm. Alkòl la pa ta mande pou w ap mete nan kè w chak jou non. Fò w manje fwi epitou bwè lèt anpil epitou fò w manje vyann. Pafwa sa yo lè w ap bwè la fò so m ap ba w manje fò w renmen piman e fò w renmen manje vyann anpil. Sa m di w al legliz pito. M di w al legliz. Men kleren an pa yon solisyon menn. Si w gon fanm ki fanm k ap touye moun, ba nou ede pi fasil. Sa ede w menn. Sa ba w konsèy epi that's it. Sa vle di w bay legliz, legliz. Of course gen legliz. Pastè Amel la t ap ba nou konsèy men kounye a la Jezi a grate fanm li. E genlè se yon bòz sa ye. Sa k pase menm? Pastè Amel la bay pwoblèm wi. Monchè, bay Amel la. Ok. Yo tèlman ba nou manti. Yo, m vrèman prese la, m bezwen ale. Ba nou edikasyon. Antouleka se avèk alkòl la li fè solisyon. Men dèfwa tou, pou li pa fimen. Fòk nou konnen w pa fimen. Men se avèk sa la ou ka Se sa m ka degaje. Enben pa gen pwoblèm. Talè, talè, talè. Sa pou m di w la, ban m di w. E frè m ye. Mwen santi dèfwa, si m pa fè ti wòm mwen, m p ap pran. Men, avèk konsekans jan w kenbe m lan, paske lè m pa gen kòb ou ban m ti kòb mwen tou. Men frè, pwoteje tèt ou. Pwoteje tèt ou. Paske sa m wè k ap pase nan peyi sa a. Si m pèdi, si m pa pèdi bous mwen la. Kounye a, pastè ap di pitit. Patati patata. Antouleka, zanmi m, mwen di ale, m prale, m pral travay, madanm nan ap tann mwen lakay mwen, so. Frè, mete bagay nan men, mete bagay, m poko fin bwè non. Ban m bon kou, ban m bon kou. Lè w gen frè w a konprann. Lè w nan sans mwen. M pa rete non, men kenbe sa nan men w. Wè, epi that's it. Men si w wè e alkòl ak solisyon non, w ap peye wi. M manje tou, m bwè ti soup, m manje, m bwè lyèl. Fò w pwoteje li ben. Ou la pou w depòte 500 la. Mesye, yon moun ki pa vle fè w rich. Pa gen pwoblèm non frè. M ale. Freo. Pa gen pwoblèm. M ale papa. Freo, one love, one love. Mwen atè a la, mesye, lè yon nèg gade tout kòb sa yo, gen bagay ou ka fè avè yo. Yo pa fo non. E jan m wè l la, aswè genlè m nan disko. Sa pou otèl. Ki byè k vann pi chè isi? Ah ok. Sa pou Ki kòb sa ye? Peyi a gen kidnapin, gen moun k ap vòlè bagay moun. Nan nan met lajan atè, talè yo pran m la, yo mete m nan ti bout kay la, yo mande m 10 milyon. Yon moun gen kòb konsa nan men l, e kote l al fè? Se sèl bank genyen, ou konn moun sa yo. Se pa fake. Enben, jodi a se jou pou bwè gwòg mwen. Frè m ap di m pa bwè, si m pa ka bwè nan peyi a m ap sove. Chak grenn moun mouri. Menm leta li bwè gwòg pase m, mwen m pa bwè.